Legal. Menm si m fè l moute la. Kòm se yon moun ki nan Leta m annafè. Delege vil la. Kòm se yon moun ki nan Leta m annafè frè m. Pou m pa tande gen plenyen. E ou k ap ban m papye pou m al avè l wi. DJ! Mezanmi manman, mezanmi, sa l ye, sa l ye, sa pa fè moun pa fè koze, sa l ye, sa l ye, sa pa fè moun pa fè koze. Bon bon, bon bon, bon bon. Ok, ok. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Ou pa fè sa. DJ, DJ, DJ. Men fò kritè yo respekte. Fò m konnen se yon timoun ki nan nesesite. Kòrèk. Kote manman w? Manman m mouri. Frè m, pa touye manman w non frè. Mezanmi. Kote papa w? Papa m pa la. Ok, sa vle di ou pa wè l. Ak kiyès w ap viv? M t ap viv avèk yon moun li mete m deyò. Ki bò ou sòti? Twagalè. Ok, poukisa moun nan mete w deyò? Paske l gen yon pitit li ki rayi l. Poukisa l rayi w? M pa konnen. Èske w t al lekòl? Wi. Ki mwayèn ou konn fè lekòl? E pa mwayèn. Èske w konn pase lekòl? Wi. Ki mwayèn ou konn fè? E pa mwayèn nan. Mwen mele! Mwen mele! Mwen mele! Mwen mele! Mwen mele! Èske nou vle m pran misye? Oh, gen moun k ap di m non nan foul la tou. Èske nou vle m tande yon lòt timoun? Ban m tande yon lòt timoun, mete misye la sou standby. Ban m tande yon lòt, la, mete misye la sou standby. Ban m tande yon lòt timoun ki nan nesesite, ki bon nan nesesite. Talè a yo se fè m ba l yon timoun la. Si m pa jwenn timoun, m ap pran granmoun wi. M ap pran granmoun. E m pa kwè misye se timoun non. Kòman w ye? Anfòm. Sa k fè w moute la? Paske m nan. Non, non. Sa pa li, hein? Paske m nan nesesite fè m. Oh, tande, tande, tande. Li di paske l nan nesesite. Ak kiyès w ap viv? M ap viv ak yon moun. Kote manman w? Li mouri. Li di manman l mouri. Kote papa w? M pa t konnen l. Oh, li pa t konnen l. Kay kiyès ou ye? M pa kay okenn moun. Ki bò w dòmi? Sou flaybòd yo anba. Oh, sou, oh. Mwen renmen pale avè l, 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 mwen renmen pale avè l. Tire, tire. Nou vle m al avè l? M pral fè ofrann pou m achte kabann, pou m achte matla pou misye. M pral fè ofrann wi. M mèt fè ofrann. Men son moun ki gon gwo kòbè. E di nou di m al avè l. Fò m achte kabann pou misye. Fòk lè misye rive Pòtoprens, fò m al lopital pou m al fè yon tchèkòp pou misye pou m al wè èske l pa malad. Tout timoun mwen pran se konsa. Men, li gon benediksyon ladan l. Lè w envesti nan timoun sa yo. Nan Jak chapit premye vèsè 27, e l di se pi gwo, pi bon relijyon lè w ankouraje moun ki òfelen avèk andikap. Delege, m pral fè ofrann wi. Si m pral, si m pral ba misye, ban m yon bagay, ban m yon bagay, ban m yon bagay. Kot dyaman! Dyaman! Benjamin Granmè la, e li ki responsab ofrann nan moman. Pa bay lòt moun. Jere sa. Fo dyaman. Gade. Sa, ou pa wè. Sa Bondye met sou kè w. Yeah. Ok, ok. Dja manman. Sa Bondye met sou kè w, men son bagay. Sa Bondye mete sou kè w, fè non touche a dyaman. E li k jere pati sa. Wi. Ok, kote w ale la pa gen lajan k ap tonbe atè a. Kòrèk. Ok. Mèsi, mèsi. E m deklare, dans le nom précieux de Jésus, tout est spirituel. Gen bagay Bondye ap ba w li parèt grimasan. Ou ka sezi wè pandan w ap retire yon donasyon la pou misye. Pa bliye m pa gen leta, m pa gen ONG. Se menm sipò ankò k ap ede m retire w nan lari a. Yeah, nou mèt rele dyaman, men gon bagay m vle di misye. Poukisa ou vle antre nan fondasyon Fredrickson Zòn pa fè moun? Paske m bezwen devni yon bagay demen. Paske m bezwen devni yon bagay. Misye di paske l vle devni yon bagay. Nan ki klas ou rive? Nan setyèm. Nan setyèm? Ok. Ok. 42 76 11 35. M pa pran san papye paske sa enpòtan. Pran papye sa pou mwen. M pa pran timoun menm si w wè m di m pran w. N ap pase nan dwa legal la fò an di gen yon ankèt ki mennen nan vil la èske efektivman ou pa gen moun ki ap ede w. Sa se youn. De, fò premye sitwayen nan vil la ban m yon papye. E m pral teni kont byennèt sosyal. Si Lagonav gen byennèt sosyal, fò mwen jwenn yon lòt papye ankò ki siyen. Paske poutèt kisa, m te manke antrave Gonayiv lè m t ap pran yon timoun. Malgre timoun nan vini, li fòse al avè m, men apre, paran pral lage nan kò mwen. Ok, e timoun sa te vin sove paske li pa t vle rete lekòl. Imajine w kounye a m lage tout kote ap chache timoun sa. Bondye fè m jwenn li. Pou rezon sa, nou fè bagay yo pase nou se yon gwo fondasyon, nou se yon gwo òfelina. Nou oblije pran bagay la a nivo nou ye a. Kounye a, menm si m ap pran timoun, fò m gen prezans Leta. Fò Leta okouran ke m pran w, ok, fò Leta mennen ankèt. Sa gen dwa rive ou pa menm desann demen. Sa trè enpòtan. Paske si m pa ka klè nan etap papye yo, ok. Sa vle di m pral lage w bay delege vil la. E li menm fò m gen sinyati l, lè bagay la vle mare, si leta ban m 6 mwa prizon pou m fè delege a pran 1 an, vini frè m. Delege! Met nimewo a mwen silvouplè. Eskize, eskize timoun, eskize. Mwen la misye. Fòk se ou menm ki ede m fè siyen. Fò gen majistra, fò gen moun menm fò siyen. Ou konprann, si m ap pran 6 mwa prizon, ou pran yon 1 an. N ap fè sa, sa. Non, men kounye a fò fè non, m pa vle m pwoblèm lòt bò, men fò fè Wi. Se tout timoun yo, tout timoun yo ki anvi wè Fredrickson, yo anvi fè foto ansanm avèk Fredrickson, e ou konnen fondasyon se yon fondasyon, se gwo bagay. Tout timoun yo anvi wè Fredrickson, anvi foto, e menm anvi ale avèk Fredrickson. Men, men. Ok, mezanmi m yo, se te yon plezi. Tout moun, à la prochaine. Ok.